nan men yo. Li di valpa yo, li pa bezwen lanmè nan men nou. Li pa bezwen. Ou wè la, se kote Frantz Elbé ap pwononse diskou li, epi ou pral wè tout moun yo, fanmi yo leve kanpe, yo pa anvi tande misye. E menm charabia w l ap di, yo di yo pa, ou pral wè moun yo, yo pa kontan, yo pa kontan, yo pa sou sa, yo pa sou bay lanmè, yo pa sou pran lanmè nan men moun, ou wè yo ap pale anpil, yo gen rezon, yo gen rezon. Sa vle di yon pakèt polisye ap tonbe konsa. Kote minis jistis la te la? M pa remake l la, madanm teritwa pèdi a. Li genlè tou chita lakay li, m pa konn si li te la non. M pa konn si l la, m pa two wè l. Ou konprann, madanm teritwa pèdi a. Sa vle di ke teritwa a tèlman pèdi, menm akademi an prèske pèdi. Bon n pa wont? Ah wi. Epi gon polisye, bon gon nèg la, m pral bloke misye wi. Paske misye ap pran pòz defann lapolis, met pye w atè a fè yon bagay, epi m ap wè se yon bagay w ap fè. Kòm si mwen m pa konn tout bon polisye k ap travay yo menm. Mesye atansyon wi chèf la. Atansyon. Sa di, on pakèt dezòd k ap fèt. Vitelhomme la, anyen pa ka fè Vitelhomme mesye. Gon bon polisye ajan USGPN. Misye te konn kolabore avèk kèk nèg swat k ap frape. Nèg sa yo pa lach. Paske w wè nèg bim yo, m te di w m gen ti dout ke anpil nèg BLTS. Paske m pa konprann nèg yo. Mesye, on bon grenn nèg mesye. Harold m kwè misye rele. Nèg yo touye misye la nan Eddy One nan men. Sa fè mal. Mesye. Sa se yon pakèt bon grenn polisye wi, nèg yo ap egzekite. Epi sa pa di nou anyen mesye. Bagay yo tris men, bagay yo grav. Bagay yo tris anpil. Franchman bagay yo tris, yo dekourajan. Bagay yo tris, yo dekourajan. Bagay yo grav. Bagay yo grav. Ok, 31 an. Jenn timoun. Sèl peche misye fè, misye deside, puiske se yon peyi ki difisil, jan m renmen di l, misye deside al bay la repiblik yon kout men. Eben, nèg yo manje misye. Men, sa m pral di la, se pa kè moun m ap fè sote, se yon konsta. Mesye ki sou ekran la, se Frantz Elbé. Ou wè Frantz Elbé, gade, gade misye, ou wè misye fre. Gade misye, misye pa gen pwoblèm non menm. E ou wè nèg k ap dirije vre ki gen sou. Bon, mwen menm, mwen menm k ap fè emisyon sa wi. Si w ta wè kòman m mèg ta gon tako kounye a, paske m gen twòp presyon m ap jere. Bon, gade Frantz Elbé, ou wè misye nèg k ap byen mennen, ou wè nèg sa nèg k ap viv Ayiti. Gade Frantz Elbé sou ekran pou wè, ou wè, gade Frantz Elbé pou di m pou wè nèg sa si w wè se nèg k ap viv Ayiti. Gade misye sou ekran pou wè, men men nan la. Gade pou wè, gade pou wè Frantz Elbé se yon nèg k ap byen viv. Misye pa gen strès non. Paske jan peyi sa ye, bon, m ap gade Ayiti. Ou wè nèg k ap dirije a, bon, gade pou wè. Obama vin la l fè 2 zan, ou sonje Obama? Lè Obama vin la, jenn ti gason byen fre. Pandan 2 zan misye gade l pou wè. Bon, menm Donald Trump ki plen lajan, li vin la pandan 1 an, gade Donald Trump pou wè, wè li ralanti. Bon, depi w ap dirije, ou pa wè zanmi an la Biden? Bon, misye menm pa konprann li menm non, tanzantan l ap fè flay. Misye ap prezante yon diskou nan inivèsite, misye vire tèt li pou l salye yon mò. Enben, gran, fò n priye pou Biden. Sa vle di ke lè w ap dirije, ou gen presyon sou do w. Enben, ou pa kapab jisteman, pou ou pa Frantz Elbé pa gen pwoblèm. Gade Frantz Elbé pou wè. Sa vle di w wè mouche se yon nèg ka, bon, ou ka wè misye nwè, men se ayisyen li ye, nwè, men gade, gade misye pou wè. Enben, ekoute lasosyete. E pa kè moun m ap fè sote, men se yon peyi pou n ta fèmen. La se antèman polisye k ap chante jodi a. An règle jeneral, lè polisye yo mouri, menm dout sa m wè deja yo, gen yon espas nan akademi an pou chante fineray polisye yo. Jodi a lasosyete, mwen menm m te sezi yè, lè kominikasyon polis la voye ban mwen yon nòt pou di ke, ki sa k pase, antèman polisye yo pral chante nan legliz sur le Rocher. Epi m al poze kesyon, m ap mande ke èske polisye sa yo, yo te manm legliz sur le Rocher? Paske legliz sur le Rocher se pa yon legliz katolik. Jeneralman nan katolik sa konn rive, moun nan gen dwa pa janm al legliz la, gen kèk legliz konn fè ti retisans wi, men sa konn rive ke moun nan al legliz epi l mouri nan katolik la, epi yo deside yo peye yon ti kòb, m kwè yo konn peye yon ti frè pou sa, epi yo chante fineray li. Men nan pwotestan se diferan. Epi m tande yo pral chante fineray polisye yo nan legliz sur le Rocher. M al mande èske nèg sa yo se fidèl legliz la? Yo di m non. Yo di m non, yo pa fidèl la. M di sa k pase? Ebyen tande byen lasosyete. Se kouri lapolis ap kouri pou Vitelòm wi, ki fè yo pa al chante fineray polisye yo nan akademi, yo oblije al chante yo lòt bò a nan sur le Rocher nan Dèlma 31. Fèmen peyi a mesye. Sosyete gon zanmi deja di, a TT monchè m ap gade mouche m wè mouche piti a, e ou te konnen l m pa t konnen, e ou t pou di m, di nou plis, e di nou plis non, e di nou plis. Men m ap gade misye la m pa wè l piti mwen menm. Nèg ki piti yo m wè yo. Ou pa Youri, gade Youri, èske m wè Youri? Gade pou wè Youri se yon nèg ki sou presyon. Depi w gade Youri la w wè Youri se yon nèg k ap fini debout. Ou pa ka vin di m la Frantz Elbé fini, ki bò l fini? Mwen menm gade pòtrè Frantz, gade bout figi Frantz Elbé, epi w ap di m fini. E ou t pou di mwen, di mwen plis. Ou konprann sa m di w? Ekoute lasosyete. Sa vle di ke, an rèl, dènye moman wi, hein, dènye moman pou ke polisye yo, pou frè dam yo, yo ta reyini nan akademi an pou bay yon dènye ochan ak polisye yo, pou bay yon dènye orevwa ak polisye yo, ebyen yo pa kapab. Paske l'ami d'Ariel Henry, bon, zanmi, zanmi, zanmi Elbé tou, paske misye di l pale avè yo, e li fè pati de lekip. E, misye k pale, e pa mwen, e pa mwen. Bon, si m te jwenn ti son sa, m ta lage l pou peyi a, mwen, m pa fè nouvèl, e nouvèl m bay. E, misye te di ke li se zanmi nèg yo, e li pale ak yo, yo fè pati de lekip. E de fèt, yo pwouve l. Jiska prezan, yo pa janm pwouve le kontrè. Yo aksepte l. Ebyen, le fè ke Vitelòm dedouble, e pandan jounen an, kout bal fè mikalaw tout zòn akademi an, Meyòt, tout anlè Petyonvil, kout bal fè mikalaw, kounye a nèg yo oblije pran pretèks pou yo di ke pou yo evite fanmi yo viktim. Ki wòl lapolis? Pwoteje ak sèvi. Nèg yo di ke pou yo evite viktim nan kan fanmi yo ankò, donk yo oblije al chante frison an te koupe. E sa m te jwenn. Ou konprann sa m di w, misye ap pale a Bèto. Mesye mwen, kòm m pa pale a nèg sa yo. Mesye mwen t ap fè entèvyou sa misye, m t ap fè misye di m lòt ti bagay toujou. Ebyen sa vle di ke sa vle di. Lè kounye a on a di non, te gen operasyon, operasyon ki bò? Jodi a te gen operasyon an? An se pandan fineray la fèt jodi a m te konnen te pral gen operasyon. Alòske se kilè? Se nou t fikse fineray lan. Hein? Se jodi a m te konnen te gen operasyon. Ki bilan operasyon an? Polisye di m k ap ekri m di m te gen operasyon. Di m prezante bilan operasyon n te fè a jodi a. Mesye sispann blòf la tande. Nèg yo pa al chante fineray polisye nan akademi paske nèg ak zam okipe Petyonvil anlè a. Se nòmal lòt polisye al pote ranfò pou kapab repouse bandi yo. Men se sousi premye k fè ke fineray yo pa chante nan akademi. Sousi premye an, se pou te evite ke nèg ak zam yo atake fanmi polisye yo. Se te sa sousi premye. Donk chèche enfòmasyon frè. Sa di polis, lapolis pa menm an mezi pou sekirize yon espas kote gen de polisye ki asasine par des individus armés. E yo pa ka sekirize espas lan pou chante fineray polisye yo. Yo oblije, m sur ke e pa gratis, petèt, non se sur, kòm se legliz, m pa konnen yo gen dwa fè yon jès, men m sur ke se pwobableman e peye yo peye espas la pou al chante fineray polisye yo. Alòske yo te sipoze chante nan akademi. Men yo pa ka chante l. Paske gon towo gwonde anlè a k rele Vitelòm k ap bay pwoblèm. Yo pa janm tante metrize l. Sa n ap fè m konprann la mesye? Fèmen peyi a n fini. Gen yon manman ki pa ka kenbe dlo nan zye l. Lè w ap tande manman sa, on sèl pitit gason an l genyen. On sèl pitit la. E sa fè lè yo pral ba li lanmè, li di l pa bezwen lanmè. E mwen menm m kwè ke si pèp ayisyen yo deside pran konsyans, gon pakèt zangi, move zangi y ap mete sou kote. Paske pa bliye gon lè m te pale n de sa yo rele sanksyon moral. Gen yon seri de nèg kòm ansyen senatè, ansyen depite, majistra, ansyen minis. Gen de kote w rive, ou wè nèg sa yo la, ou demake. Depi nèg sa yo ap rive la, ou demake. Ou te nan yon restoran, epi ou wè se nèg sa yo k ap vin manje nan restoran, ou te a vin a 10 kliyan ki te kòmanse manje, ou sèlman wè nèg sa ap vini, epi ou di mèt restoran, ou mèt touche wi, men gon move zangi la m p ap rete. M ranmase 10 kliyan m ale. Jiskaske mèt restoran pral rann li kont, se paske gon move je la, nou pa vle chita menm kote ak li. Yo rele sa sanksyon moral. Nèg ki te minis nan peyi a la. Gen kote w rive ou wè nèg sa k ap vini, ou rive nan yon avyon, ou wè se nèg sa k ap vin chita. Mande yon zanmi tanpri, ann boukante plas, paske gon move je la, m p ap chita menm kote ak li. M p ap rete la. Bon nèg sa yo, menm pitit yo ta sipoze nan yon lekòl ou gen pitit paw la ou wetel. Epi ou di direksyon paske ou wè la, gen pitit yon move je k la, timoun pam pap ka ret nan lekòl sa. E gen pitit yon kriminèl ki la. E nèg sa yo pi kriminèl ke Izo. Kisa k te Izo, sa k Izo, sa k Ti Lapli, sa k Bougòy. An kòmsi mesye, de twa ti kokorat sal ak sapat deside mete tout yon peyi ajenou epi tout gwo nèg byen abiye, kostime, bagay ap fè enteresan, pi lajan sekirite epi yo pa fè anyen. Pa fè sa mesye. Mwen m di nou, m di n sa deja, m di n sa depi avan yè. Mwen deja kreye ènmi pou 1000 an. Sa di e pa kenson nèg pral di m kounya k pral chanje m. M ka gen deside yon lè m fatige epi m pa kontinye fè emisyon an, m pran yon ti poz. Men e pa sa nèg pral di m k ap chanje m. Paske gen anpil nèg k ap pale m wè yo deja. E sa k fè yè m te di yon ti bagay sou Boubou, epi m wè misye genlè bliye. M pa nan envante non papa. Enben talè m ap fè w tande, e gen yon ti son la. Men achiv yo la mèt la. Achiv yo la si w vle m ap fè w tande sa w te di avèk zanmi an. Ou konprann sa m di w? Avèk Scoop. Ekoute, sa vle di ke mwen menm m di m deja kreye ènmi pou 1000 an deja. Sa di m konnen ke gen nèg ki p ap janm renmen m, yo pa bezwen renmen m. Paske nou, si jodi a la w wè gon pakèt Ayisyen ki egzile, gon pakèt Ayisyen la ki oblije mete mande azil nan lòt peyi, se nou menm ki fè sa. Paske yo pè antre an Ayiti, yo pè antre nan peyi a. E sa fè mwen m pa gen zanmi, m pa la nèg, pa paske w pale avè m epi m panse w se zanmi, ou pa zanmi m. Ou pa zanmi m. Nou jis pale, m pa gen dwa ekri m pa ok, men w pa zanmi m. Depi yon nèg ap prita Ayiti la w pa ka zanmi m. Nou pa itil pou anyen dayè. Se mwen ki itil nou. Paske gen enfòmasyon m ba nou, si n te fè swivi, men jodi a la Kabarè, moun pa ka respire. Alòske prèske 1 an, m ap ba nou detay sou Kabarè. M di nou men sa k ka rive, nou pa fè anyen an tèm de prevansyon, e men sa l tounen jodi a. Sa nou itil peyi a la? Depi anviwon 1 an m ap di nou, mwen gen enfòmasyon kòmsi m panse nou kite moun k ap fè n fè rara, gade woy men misye l ap voye monte. Ou wè tout nèg k ap di sa yo, se nan gang yo ye wi. Depi m ap pale de gang yo gentan pran defans. O misye ap voye monte, kote l chita la, l konn tout bagay. A pa reyalite a jodi a. Paske lè m t ap pale nou, m t ap di nou men atansyon, enfòmasyon m genyen, gon ekip nèg ki melanje avèk de Jamayiken k ap fè yon seri de trafik la nan Simonèt. Aktyèlman nèg Izo yo la, yo debake nan Maleng nan Kabarè. Moun t ap mande m kote Maleng nan. Tèlman yo pa abitye a non yo. M ap di yo men atansyon men sa k rive. M di yo m gen enfòmasyon, Izo bezwen kontwole anba nan Kabarè nan Simonèt. Lè nèg yo plase Makès, m di men m vin a imaj misye. M di men Makès, men Bogi, men Biksi, men sa k pase. Epi lapolis kanpe ap kale dan ap gade. Gon ti cha anba a menm ki la, k ap fè komès a nèg yo. Sa di ki ranfòse bandi, yon ti cha polis wi, k ap fè komès avèk moun k ap travèse yo. Epi nèg yo ap prita popilasyon an. Tout moun pa di anyen. Jiskaske men reyalite a jodi a. M fè sa pou m te fè deja. Pandan anviwon 3 zan, m fè sa m te sipoze fè deja pou m ta ede Ayiti rale yon souf. Men pa gen moun nan peyi a k deside. Moun k ap dirije yo, yo tout fè pati a menm ekip gang yo k ap kraze peyi a. Se pa nòmal. Paske, ekoute la sosyete. Eske n kapab deside pou n fè sa? Paske li pa nòmal jodi an, youn nan pi gwo bagay ke Ayiti bezwen la a, pou lenstan, se la sekirite. Kòman w ka pale m de kesyon envestisman nan yon peyi Dayiti, kote moun pa ka sikile? Jodi a mwen kounye a kliyan nan Unibank oblije se toutouni yo debake pou yo ka jwenn yon fèy dola. Paske bank la di yo pa bay dola, yo kenbe lajan devan lè. Paske kisa k pase? Dola pa sikile. Se pa ti malere sou kès yo non ki pa vle bay dola. Se gwo nèg yo kenbe dola paske dola pa sikile vre nan peyi an. Rezon an senp, nou gon ekonomi jodi a ki depatcha. Sa di ke jodi an, ekonomi ayisyèn nan li plis baze sur la diaspora haïtienne. Se ti kòb n ap voye nan peyi an ki ede ekonomi an kenbe. Epi nou di n ap fonksyone. Epi tout moun aksepte l. Epi pou wè nèg ki nan lapolis k ap kolabore ak gang, epi n dakò sa. Ou wè nèg sa yo, lè w pran polisye k nan gang, se tou mete l sou plas piblik epi bay pèp la jere l. Menm la Sendomeng wi, lè yo pran polisye k nan move zafè, ou pa sa yo fè? Yo dezabiye l, yo rache inifòm nan sou li, pran tout, devan piblik la, devan kamera. E pa nan kache, depi gon fenomèn la. Depi e ti polisye k nan vòlò, yo avili l. Kou se gwo polisye k nan vòlò, yo sere sa. M ap mennen yon ankèt sou zafè chèk nan Palè Nasyonal. Polisye te mouri epi nèg k ap kenbe chèk yo pa janm bay li. Sa pa janm pale. M ap vin ak dosye sa isi a. Nèg k ap jere chèk polisye k mouri, yo pa bay fanmi an chèk la epi chèk la al jwenn yo. Sa p ap janm pale paske se gwo nèg nan polis la k ap fè l. Kou se ti polisye yo avili l. Kou se yon grandon, yon gwo babin nan polis la epi yo kenbe sa an sekrè. M di m fè ènmi pou 1000 an deja. Ki mele m avè nou? Nou pa itil anyen pou peyi a. An m fè n tande ti granmoun sa. Sa fè m mal. Yon sèl pitit gason an l genyen. E l di w polisye a mouri. E Frantz Elbé, fò m di w frè, petèt se yon dènye konsèy m ap ba ou. M te di w sa deja. Lè gon polisye viktim, e youn nan nèg ki te fè bagay sa anpil, se te Gédéon. Paske, kisa k pase? Ou pa bezwen se lajan, lajan pa fè tout bagay. Nerline, pa egzanp, Nerline Valcourt. Gon zan, se pa de jalouzi k ap fèt pou Nerline, paske m di, m toujou ap pran egzanp sou li. Men m di w m di a Nerline depi plis ke 15 an, m pa gen pwoblèm. An pran egzanp. Si jodi a la, m fè 2 jou m pa tande Nerline. Fò m tcheke sou Nerline. Pou m konnen sa k pase. M pa tande Christa, m pa tande Tacha, m pa tande Elsie, m pa tande Darline. Fò m tcheke pou m konnen èske yo anfòm. Pa vre Patricia Petit? Pa toutou. Sa vle di, se sa pa anyen. Alòs, ou gon polisye ki ou tande ki asasine pa bal. Ou pa janm rele paran viktim nan pou menm ba li yon ti salitasyon. Ou pa deplase pèsonèlman pou al wè yo. Sa t ap apeze kolè yo jodi a wi Frantz Elbé. An kòmsi ou pa menm gen moun nan bòd ou di w a DG fò n al wè fanmi an la wi. Paske nou konprann doulè a, menm si gen kritik men ann fon jès. Pote yon ti bagay, yon ti bouke flè, kòmsi pa la manman, ou konprann, yon ti anvlòp, yon fason pou kapab ede moun nan, omwen li santi ke l pa pou kont li. Ou pa wè la a de twa malfèktè atake m, epi moun anvayi. Moun yo fè m santi ke m pa pou kont mwen. Kòmsi polisye a mouri nan kondisyon sa a. Epi ou pa menm ale. Manman an di menm yon ti kout fil ke n pa ba li mesye. Ah nou malfèktè vre wi. Bon dayè, si w wè m te ka, si w wè n ka kenbe chèk polisye a la n pa ba li l paske n di l te antre nan akademi ansent. Nou malfèktè mesye, nou pi rèd pase izo. E nou mèt fache, men se yon verite. Nou pi mal pase Vitelòm vre wi. Si w wè n ka kenbe chèk polisye a, nou pa ba li l sou pretèks ke l te antre nan akademi tou ansent, nou pa bon moun non mesye. E n pwouve sa. E nou pwouve sa. M pa konn ki kalite edikasyon levasyon n te gen men n pa bon moun non. E nou ka, nou pwouve l, nou pa fin bon moun. Nou konn granmoun nan.